Kay moun ap tande rap kreyòl, al nan festival rap kreyòl. Pa t gen bagay sa yo, man. Pa t gen yo. Ok. E nou pral vini sou koze rap state la, paske jan m toujou renmen di li trè sansib. Mwen fò m konprann li paske m bezwen konprann li. M ap fè w konprann li jodi a. Alèz, brother. So, e li klè ke kòm on nèg ki gen plis ke 12 lane depi li ap viv Etazini, rap ayisyen ki ap fèt USA la, li grandi avè w. Paske nèg yo pa kòmanse twò lontan ke sa. Petèt nèg yo kòmanse petèt te 2007, 2008. Alò lè m di kòmanse, nèg yo on ti jan aktif, ou konprann? Te gen dwa gen on nèg de fason izole ki t ap fè rap lòt bò a. Men nèg yo pral vrèman kòmanse fè rap, swa rantre Ayiti, ou dimwens fè de mizik, kolabore avèk de rapè ki Ayiti, se nan moman sa yo. Kounya Big Fa, konsyans lan, lè m di konsyans lan, de nèg tankou w, men kòmsi pral pran konsyans, pral di tèt yo, hey, atansyon, nou pa ka kontinye fè sa nèg yo t ap fè a, paske sa nèg yo t ap fè a, gon kote li p ap ka mennen nou. Konsyans sa pral pran apati de kisa kounya? Konsyans lan pral pran se apati ke lè m rive m kòmanse ap fè rap, man, e m vin di, wow, man, gon pakèt nèg ki la, ki gen 20 tan, ki gen 15 an ap rap, man, ki pa sot la rive la. Nèg yo ap fè rap, yo still pa gen respè a, man. Epi, lè m pull up, man, m ap fè rap, epi tout Little Haiti, North Miami, tout moun vin kanpe ansanm avè m. M vin di, wow, m ka kreye yon bagay a Benz, m ka kreye yon bagay, apre 5 an, apre 10 an, yon moun ka vini, li di, ok, gon mouvman ki rele Rap State, li vle prezante Rap State, li vle kenbe mouvman, paske pa t gen mouvman sa oparavan. Oparavan, se te dyaspora k ap rap, ou gen PSB k avèk Toppy X ki antre Ayiti, ki chavire Ayiti, ki fè yon pakèt bèl bagay. Bon, apre bèl bagay yo fin fè an, kisa yo te kite pou nèg k ap vin apre yo, pou yo pa pase mizè ke yo te pase an, pou nèg yo ka chita? Pa t gen sa. Pa t gen bagay sa. But lè m vin wè sa, men m vin wè kòmsi m ka gen kontwòl yon mouvman, m ka gen kontwòl platfòm nan. M vin di, se li menm li ye. M ap kreye sa, se li menm li ye. Depi yon nèg vini kounya la, w ap gen Rap State kòm yon referans. Apre Rap State ki yon referans kounya la, yon moun ka pale de li. Èske yon moun ka pale de ansyen rap lan? Yo pa kite okenn referans. Ok. Ou dakò avè m jiskaprezan? Non, jiskaprezan, w ap byen pase, brother. Ouch. Yo, ok, right now, nou pral antre nan Rap State, mo a, an li menm. Tankou dènyèman, m t ap tante di l, ansanm avèk Topson ki te la a. E malerezman, m pa t fin pale. Men, e pwoblèm mwen, se pa le mouvement en soi. Okontrè, congrats man, avèk tout nèg oubyen tout fanm ki makònen nan inisyativ la. That's good, man. E tankou m raple m te gon emisyon m t ap fè avèk Gangdi, kote m t ap di Gangdi, man, toutan n ap pale de mouvman rap kreyòl, m estime ke rap pa t janm gen mouvman vre. Petèt te gon gwoup nèg ki t ap kolekte tèt yo pou fè game, pase fò n kontekstyalize bagay la. Nan yon epòk, rap ayisyen an, ti jèn ki ap fè rap la, gon jan sosyete a te konprann li, nèg yo te omwen t ap goumen pou kapab pèmèt ke sosyete a aksepte yo e wè yo yon lòt jan. Men se pa t tout gwoup, se pa t prèske majorite rapè ki te konsyan pou te ale de lavan. M te di se sa k fè m gen rezèv sou koze mouvman ki gen nan rap la. Donk kounya, jan m di w lan, se son inisyativ ki ase louwab, koze Rap State lan. Paske jounen jodi a ke ou vle l ou pa, nou make oubyen nou ekri yon lòt paj istwa nan rap klè. Men men m te chita sou tematik lan, sa vle di sou tèm nan, sou non an. Paske rap se yon mizik ki fèt avèk tematik. Rap ki gen ankraj li nan hip hop culture, nan hip hop culture lan, chak tèm, chak mo ke ou itilize, li gon siyifikasyon. Tankou si m vin la m di yon nèg son street entrepreneur ke l ye nan hip hop, li gon bagay li vle di. Si m di yon nèg se DJ li ye, gon bagay li vle di. Si m di yon nèg se beatboxer, graphiste, etc. So kounya, rap makònen avèk espas ke l ap evolye ladan l lan, sosyete ke l ap evolye ladan l lan. Sètadi, le rap en France, se rap fransè, rap Ozetazini, se rap ameriken, rap an Bèljik, se rap bèlj, etc. Donk, le rap en Haïti, se rap ayisyen oubyen rap kreyòl. Whatever jan w chwazi rele l la. Men kounya, yon rapè fransè ki Ozetazini, ki chwazi pale de reyalite ki ap fèt an Frans, ki chwazi tou rete akse e vize le marché français, c'est un rappeur français. Èske w la? Fini. Kounye a, lè nou rele l Rap State lan, li vin poze pwoblèm e m estime l poze 3 pwoblèm. Premyèman, li vin poze yon pwoblèm didantite. Alèz. Paske lè w di Rap State, State se USA, li plis gen pou wè avèk de rapè ameriken ki ap fè de rap ameriken. Alèz, alèz. E dezyèmman, li vin kreye yon fristrasyon tou pa rapò avèk pèsepsyon ke nou kreye. Kreyòl yo. Wi, pèsepsyon ke nou kreye otou de li. Se sa k fè m te konpare l avèk trap la. M te di, nèg trap yo, yo gen pwoblèm sa tou. Paske nèg yo toujou ap di y ap fè trap, yo p ap fè rap. Alòske se the same shit. Bro. Menm bagay. You know what, man? Sa vle di, on rapè, m pa janm tande yo di m trapè Young Thug oubyen trapè Lil Uzi Vert. Non, m toujou tande yo di m rapè Lil Uzi, rapè entèl entèl. You know what? Rapè Future, etc. Donk, fòk nou kòmanse pa aksepte idantite nou e tèm ki pwòp a nou menm. Se te pwoblèm ke m te genyen an. Epi twazyèm pwoblèm m estime ke l genyen tou, se ke nou vin nan yon veritab batay. Kòmsi nèg ki Ayiti a, li vin panse ke kèt, nèg sa yo gen yon lòt bagay y ap fè. Bon, sa se petèt reyalite sosyal, psikososyal, eksetera. Donk se pwoblèm sa ke m te genyen an. Dakò. Men kounye a, m ta renmen ke ou eksplike m poukisa, kòm ou menm ou te pran non an, poukisa w te vin a non an, e non an, kisa l vle di reyèlman vre, epi pou n avanse. Anvan m kòmanse menm, m ap di w men, m respekte opinyon w, m asepte opinyon pa w lan paske chak moun gen dwa pou opine jan yo vle de fason pa yo, e chak moun gen dwa respekte opinyon pa yon moun. M asepte l, but lè w di rap state, rap state se yon tèm li ye. M pral esplike w kote reyalite rap state la bon, li se yon bon bagay. Lè m di ke m ap fè rap state aletranje, whatever rapè k ap fè rap kreyòl, si l deside vin Etazini jodi, jounen jodi an la, li welcome nan rap state. Li pa pral gen okenn travay pou l fè pa rapò avèk travay ke mwen te fè, tout sa, tout enèji m te mete pou m te fè, tout goumen, tout batay ke m te fè, li pa pral pase pa la. Sa vle di li alèz, li toujou jwenn yon chèz la, vin chita sou chèz lan. Men menm, gen moun ki panse ke rap state anfas rap kreyòl, men m toujou kite moun yo pale paske tout moun gen opinyon pa yo. M pa ka pral goumen a moun pou opinyon pa l. Men jodi a la, li klè mwen la, kòm se mwen menm ki an tèt Rap State, ki kreye Rap State, ki vin a non an. Gen de bagay kòmsi m pral eklèsi moun yo de sa ki Rap State. Lè m t ap kreye Rap State, m pa t kreye yon mouvman ke pou m te kanpe anfas rap kreyòl, paske lè w di Rap State, n ap rap an kreyòl, se rap kreyòl li ye. Topson te gen rezon yon sèl kote, men lè l te di ke se yon fason pou nou idantifye tèt nou, pou n di men kote n ap viv. Sa se youn nan rezon yo tou. Epi dezyèm koz lan, se paske depi w di yon moun w ap viv nan state, w ap rap nan state, yo toujou pa ba nou respè.